man. Yo, m gen lontan m wè w nan baz la, man. Fon ti pale m de ou, man. Pale w de mwen? Yeah. Bon, rezon ki fè m nan baz la la, m ka manyen zam sa, se paske m gon frè m, man, li te nan baz. Epi tou, li vin pral vwayaje, man. Nèg yo trèt misye, man. Nèg yo tire misye. Epi tou, danje pou sa. Nèg sa yo gen kontwòl yo, man. Bon, m pa gen kontwòl yo non, men nenpòt lè m kwaze yo, m mèt kwaze yo nan syèl la. Yo, bon m di w, m la pou ou, man. Sa vle di nenpòt kote ou ta gen kontwòl nèg yo mete w sou pye. Paske men yo, m santi m se yon gran tirè bay. Nenpòt sa ki fè erè, ba l tèt. E ou menm, man? Ka pa m nan grav. Yo, sa k pase a patnè a menm? Bòs mwen, m vin kote w pou sa. Kòmsi w tire misye deja? M poko tire l, bòs mwen. Bon ou pa tire misye ou vin kote m. Yo m sible nan lari a deja wi menn. Wi imajine w misye nan men nou bòs mwen. Chak jou bay manje, bwè, dlo, tout bagay nèt. Epi nou poko ka fonksyone nou menm. Monchè menn yo. Mesye nou pa ka konn nèg e polisye li ye mesye pou n kenbe nèg la pou n lage nèg la ankò mesye. E pandan se tan nèg la gentan wè m menn. Ebyen se sa wi menn. Misye la bòs mwen, nou poko ka fè anyen. Sa vle di, mwen Èske n gen kontwòl misye? Yeah, misye la. M vin kote w la pou n annik fann tèt misye byen rapid, pa gen dòmi. Paske imajine w, e pa dat non. Yo pa janm di way, ni y ap bay kòb, ni yo p ap bay kòb menn. Mwen menm la, yon sèl desizyon m gen nan tèt mwen la, fè tèt misye, epi dan fè. Ebyen sa n ap fè. Moun ki la menn, se yon sitiyasyon oubyen se yon Ban m di w menn. Manman m mouri, papa m mouri. Kite de timoun sou kont mwen menn. Pitit yo menn. Yo sa fè m mal anpil menn. Yo kòmsi yo tire yo menn. Epi mwen menm menn ki pa gen anyen nan men menn ki pral okipe pitit menn. Yo, sa fè m mal bòde. Men se yon sitiyasyon l ye menn. Ou oblije menn. Ou pa lòt travay ou fè non papa. Ou oblije menn. Ebyen menn, m oblije. M nan men deja. Donk. Men menn, n ap met kontwòl menn. M tap fè tèt misye menn, pa gen dòmi nan bagay yo non menn. Ou imajine w. M pa bezwen pye m atè pou sa yo non. Menm, ou mèt solo. Dayè m konnen ou depi m lage w sou bagay m konnen w ap fè l rapid wi. Mwen, e lòd ou m te bezwen. Pase pou lòt piti a menn. Depi w asepte deja menn, m pral annik rive m fè tèt misye, m sapata l bagay. M ap fè yon dènye sapata misye. Apre sa m fè avè l la, si l pa bay kòb la, m annik kraze tèt li. Se sa vre. E sèlman, mesye, m pa pran echèk non mesye, m pa pran erè menm nan kou sa yo non menm. Pa enkyete w bòs mwen. M ap jere tout bagay. Non, la m kwè nan ou, m konnen w ka jere men lòt nèg ka avè w yo menn, fò w met chalè sou nèg yo menn. Pa enkyete w, m ap jere tout lòt nèg yo dan fè. E nenpòt nèg yo ki fè yon erè tou, ba l tèt. Apre sa, bòs mwen, papa, ou pa wè mwen vle di w. Li pa la avè m. Ou pa wè baz la vin yon ti fè m retire bòs ou vin nan madanm Etazini, bò lwa Ayiti a nèg vin yon ti fanm pou ap viv men. Monchè, fò afè fanm nan men, yo m panse sa plizyè fwa. Men, wè depi w gen depi afè fanm nan men yo, si w te jere sa mwen t avè w tan, men fòk ou pa ta ka jere nenpòt, paske yo m pa vle sible men. E jan m di w la wi sè. E an pasan, bòs ou a pa janm di w anyen? Anfèt, mari w. Pou m byen di w Neida, kòm bagay la pa fèt fasil konsa, y ap met kontwòl. Kòman l pa fèt fasil konsa? Menm si l pa fasil, men l pa janm rele m pou l di m anyen menm, konsa bagay yo ye menm. M pale avè l deja. Men konnen, li gen tout è, li pa ka pale konsa. Ou pa konprann? Si al konsa, al. Met bagay sou yo menm. Yo ka menm rive sou yo tou. Men e pa sa l te di m. Ou konnen de klan. Konn sa. Men e pa sa l te di m nan. Sa. Lè son ap se yo sa ka rive. On nèg ki dwa gen avè m li bezwen li pase pa fanm nan men. Ou konnen pase yon demwazèl m wè pa gen. Manzè anfòm menn. Manzè gwo bak. Li kraze m bòs mwen. Si w ta tonbe nan bak sa, manje. Bak fritay? Non monchè. Sa, jan m wè manzè a la. Manzè anfòm. Wou. Sa ki anfòm dèyè bòs mwen. Ebyen, w ap jete tou bay mwen ki va prezante manzè. Pa enkyete w. M annik voye sou li byen rapid epi m di bòs mwen mennen l laba ou manje, sa w fè avè l la ou fè. Dayè ou konnen m pa nan peyi sa kòm m pa t gen madanm deja, m gen timoun lòt bò men m pa ka toujou ba sa non. Ah depi w annik parèt, depi manzè parèt l ap tonbe. Pandan w ap jere fanm mwen an, m gentan konn sa w bezwen fè tou wi. Non, pa enkyete w. Non, m gentan fè sa monchè, m konn sa w bezwen jere tou monchè. Non, wè. mwen. Tèlman jere tout bagay kontwòl. Byen fè. Ti grenn nan. Non, m konn, bon, m gen pa fè sa, monchè, m pa timoun, m konn sa. Arebò, arebò, bòs mwen. M mèt lage, men, m pral al vire la, m gon bagay m ap jere la, aprè sa m ap ba w boude m bezwen. Ebyen, ok, dan fè, bòs. Pa gen pwoblèm, frè m. Ok. E mariw la pa janm diw anyen? Li di mwen, men ou konnen, li pa ka fè m fòse konsa. Paske gon pakèt tenten, li al degoumen, deklengen, kounya. Si l al pati dèyè lòt lan, li menm li pral vin gwo direktè. Li pa ka fè panse konsa. Men pa sa l te di m. Jan l te di m bagay la, se tankou l ap annik ale l pral pran ti kote pou mwen, men m panse l t ap gentan fè sa deja. Men l pa fasil Neila. Jan l t ap pale a, se fason l t ap pale a, l te pwouve m ke l fasil. M ap pale avè l sou sa. W ap pale avè l sou sa toujou. Mwen menm bò kote pa m, m ap fè gwo demach la wi pou m jwenn Djiby. Sa m fè konsa? E mari m li ye wi Ciara. Si se te mari w li te ye, konsa w t ap gade bagay yo? Oh non. Ok, m ap pale avè l sou sa. Ok? Byen men. Poze men, sa k tonbe men. Ah, wè ou mwen, ou m ap vin mande sa k tonbe men. Bon, bon mwen men, ah. Yo, yo, banm di w men. Sa ye? Yo, pou dat m ap travay nan baz men. Dwat m pa touche men. Wè sa w di a la men, li vòlò baz. Paske men, tout dènye an la mal mal kay fanmi m men, m santi m wont devan fanmi m baz. M pa menm, m pa ka menm, menm yon 1000 goud m pa ka lage. Ok, m gon ide baz. Sa ye la? Ou wè bòs la, ou wè tou dènye an la, li ba nou yon bagay pou li, pou l fizye tèt yon nèg ki pral nan eleksyon. Aye, nou poko gen espwa anyen. Yo, zam nan m pa pote pou Pè Noël. Men, pou blag monchè, sa w di la. Sa vle di, mwen lari a la, lari a gen ti manje, gen timoun. Se pou manje plen manje nan lari a, men sa n ap fè menm, di m. Oh oh! N ap friz moun yo? Nou fin pale. Nou ka fè kòb ke bòs la, wi. Nou ka fè kòb ke bòs la, wi. Nou kanpe deyò monchè, sa w di la menm. Nou kanpe deyò deja, wi. Se pou manje menm, n ap fè, n ap fè sa menm. Depi wè n te la, nou la nèt wi menm. Nèt. Oh, a monchè menm. Depi wè n te manyen sa, nou pa t menm pi Yo, e pa nou ta renmen la men, e blije yo baz. Nou oblije menm. Depi wè n te la, nou la nèt menm. Nèt. Pa gen fè bak menm. Men sa n ap fè. Avan n ap fè, n ap pa gen pou nou nan lari a menm. Ou pa ki jan lari a ye la. Sou papa. Oh! M tcheke w la jodi a, se yon bagay m E m te tcheke yon frè m, li te gen yon kòb li t ap voye pou mwen, m te vle bay moun nan baz la pou l te ka achte priz lakay mwen, pou mwen te ka jere kò m. Sa w panse? Woo, li t ap enpòtan vre paske sa k nan men nou yo sou manch long lan t ap kòmsi misyon an t ap parèt pi bèl avè l, an menm tan tou nou t ap vin gen plis fòs pou nou misyon an. Men m panse kòmsi gon bagay nou t ap jere paske pou fason an menn so misyon lan se yon misyon m ap pran a kè ok men bòs lan se pa fòt li ki fè l kòmsi li pa vrèman poste nou so li gon ti fanmi l ki malad pou le moman ou konnen se fanmi l li oblije bagay sa li pran sa an chaj pou l okipe l men bòs lan m panse li prè l ap retounen aktivite l. Yo, yo Tony. Yeah man. Ou konnen m se yon nèg mwen anpil nan baz la. Yeah bro, m konn sa wi man. Sa vle di yo, nou pap janm fè erè nan baz la menm. Fin pale. E sa fè depi wè bòs la voye nou, nou fè sa n ap fè a nòmal. Nou tou vin a bon repons. Kisa ou anvi di w la menm? Men m ap tande w baz. Bon sa pa janm di nou ide a touche a non menm. Yo, talè a m ap reflechi a bagay sa. Misye ap gade nou nan je l pa janm di nou anyen. Tandiske lè n al fè yon misyon, nenpòt ti erè k ta genyen l ap rele nan tèt nou, l ap bay kòmsi e nou k ap fè kaka menn epi misye pa janm di nou anyen. Egzakteman. Mwen m gen madanm gen pitit pou m leve mwen. E sou sa m ap viv. Yo mwen e pa paske m renmen sa m ap fè a k fè m ap fè l non frè. Bon bòs la pa janm di nou anyen menn. Se sa pou m manje mwen menm. Egzat baz, misye pa janm misye rete l ap gade nou nan je e nou menm fò n pa konsa tou. Fò nou pa konsa, se vre nou pa dwe tèlman kòmsi ap chofe tèt nèg la, paske l konn peye nou deja, men si lè a rive pou nèg la peye nou, fò l peye nou men. Egzakteman, mwa pase men, nou rive nan 15 jou, lòt mwa ankò. Misye ap gade nou nan je baz, li pa janm di nou anyen. Nou dakò se. Men pa gen pwoblèm, nou fin pale. Ok, m wè m sanse pa wè bòs la nan baz la. Vag li bay oubyen? Sa k pase? Non mwen di w sa deja, mwen di w bòs la gon ti fanmi kòmsi ki malad, ou konnen deja e fanmi, ou oblije pran sa an chaj. E pou le moman, ou konnen e li kòmsi tèt fanmi an pou le moman, donk sa l oblije pran sa an chaj pou l jere sa, menm panse bòs la pa bay vag, ok, li pa bay vag, pase li kite m pou sa, pase li konnen m ka jere sa, li.